lòt fwa ankò, n ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl yo pral tande nou. Gwo enfòmasyon, nou pral tande gwo enfòmasyon PHTK fè, kòman anviwònman an e anpil Ayisyen ap kite peyi a pou antre Etazini, anpil nan pwoblèm nan moman an, e nou pral fè w tande plis deklarasyon pati PHTK kont ni de gwo gouvènman meksiken an fè anpil pitit sòrèt yo pase anpil tray nan wout Meksik la, ta fè konnen anpil ta mouri nan wout Meksik la. E nou pral fè w tande plis deklarasyon, anpil ta enplike tou nan gwo zak kriminèl arive kite peyi a akoz de sitiyasyon. E nou pral fè w tande plis deklarasyon avèk TV Kreyòl ki pral enfòme w tout jan de kalite de enfòmasyon a kèlkeswa a nenpòt lè w ap tande nouvèl la, w ap tande, ou kapab toujou pataje l avèk nou pou plis enfòmasyon, lage l nan plizyè gwoup e nou pral fè w tande kòman pati PHTK kont anpil bagay nan anviwònman an. La toujou an Ayiti malgre sitiyasyon difisil yo, la ou kenbe. Se paske ou gen fòs, ou gen kouraj, donk pa janm bese lè bra. Maten an, mwen gade yon videyo kote yon jèn fanm ki sou yon pye bwa, alò se divès moun ki sou pye bwa a, epi l ap eksplike kote ke dlo anvayi yo. Sa se de moun k ap travèse pou ale Meksik. Men malerezman m pa t gentan konnen nan ki zòn, alò lè m di zòn m pa konnen nan ki peyi ke l te gentan rive paske pou travèse Meksik, pou rive Meksik soti Chili ou fè divès peyi. Men m te tris anpil. Kote bagay lan ban m plis doulè se lè l di konsa gen timoun, gen paran k avèk timoun sou pye bwa a. E pandan ke anba l gen yon rivyè ki debòde, epi li di selon li menm depi maten lapli ap tonbe e ou wè vrèman nan ki sitiyasyon difisil epi li di ke li pa manje. E ou pa konn ki lè l ap manje piske e sou yon pye bwa li ye, lapli ap tonbe, gon dlo ki ap pase trè fò sou pye bwa a. Donk, se pou montre w dèfwa nan lavi, ou menm ki an Ayiti, se pa tè a vrèman ki rann ke nou malere nan eta sa a. Se moun, bout moun yo ki pèmèt ke sitiyasyon osi difisil pou nou. Se moun, bout moun yo ki pèmèt ke lè w lanse yon inisyativ, e li pran tout difikilte sa pou l pran. E se paske nèg pa sipòte nèg, nèg pa kore nèg, nèg pa renmen wè nèg k ap avanse, nèg pa renmen wè nèg k ap fè pwogrè, nèg jalou, nèg engra, nèg trèt, nèg pa sansib. Se sa k fè nou nan sitiyasyon difisil sa yo kapab wè li trè difisil pou w ap lanse yon nenpòt bagay la pou wè pou vrèman jwenn moun kore w. Se ou menm pou kò w fas a yon pakèt ènmi ke dèfwa w pa konnen, ou pa rive idantifye. Men se pa de pawòl ke nou sipoze ap plede bay chak jou, fòk nou kòmanse poze de zaksyon tou pou nou di wi nou egziste, wi nou gen souf menm jan ak tout moun, nou gen tout kapasite menm si gen dwa gon moun ki gen dwa pi avanse pase nou sur le plan intellectuel, men nou menm tou nou gon bagay ke nou ka fè. Ki moun ki kapab plante pi byen kon peyizan? Hein? Ki moun ki kapab bay pratik la pi byen kon peyizan ki gen 30 an, 40 an ap plante? M pa kwè. M pa kwè gen lèt, m pa kwè gen liv, m pa kwè gen nosyon ki kapab pèmèt ou konprann pi byen. Ou kapab gen lèt teyori, men pratik lan se yon peyizan. Paske li menm li gen 30 an l ap fè l e l fè l byen, paran l, papa l te konn fè l avan l. Donk nou chak nou gen yon kapasite, se nou menm ki pou mete kapasite a an valè pou n fè lajan. Gade kounye an la Natacha fon ri heheheh woy men Natacha fin sipèsta sou moun. Kounye a la Natacha li mande pou l al nan bal fò l gen skredil. Men nan kisa nou ye anndan peyi a. Sa vle di ou menm ki bò lakay ou, ki konn bay blag, kèlkeswa sa w konn fè w pa janm konn kilè ou ka sòti de kote w ye a a yon lòt kote. Donk toujou kenbe diyite w, kenbe tanperaman pou demen lè w vin genyen sa yo rele lajan an, pou w pa pè, pou w pa wont pale nan sosyete a. Se konsa, jodi an kè m te vle m pale avèk nou chak grenn fidèl zanmi Maten Deba, kèlkeswa kote w ye, swa nan dyaspora a, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, rete pozitif e nou panse avèk enèji sa a nou kapab gon lòt peyi, pa yon peyi djèlèlè rablabla, pa yon peyi tchalala tchololo, men vrèman yon peyi pa yon peyi jan l ye la a, men yon peyi kote gen yon pèp, kote gen yon kominote, kote ke nou respekte les mœurs, coutumes et traditions, kote ke nou bay valè a sa ki merite valè, kote ke nou ankouraje edikasyon, nou ankouraje moun ale nan sant de fòmasyon, kote ke nou ankouraje jèn gason travay, pou nou pa fè jèn gason tounen vye objè e pou moun kapab itilize avèk lajan, swa yo ba yon vye bout zam oubyen yo fè yo pete pòt dèyè a pou yon pòt de sòti. Nou prale rapidman nan sa k ap domine aktyalite kiltirèl la jodi, jedi 5 out 2021. M ap raple w yon lòt fwa w sou emisyon Maten Deba ki pase sou Radyo Eklè, Tele Varyete, Chèn 30, Tele Eklè e nou sou Facebook, YouTube. Mèsi yon lòt fwa chak grenn zanmi, fanmi ki fè de Maten Deba fòs ekout la ki pèmèt ke nou kapab toujou rete motive e nan sa n ap fè. Donk, an okenn fason, pa kite lavi a pi fò pase w, se ou k pou kase dan lavi a, kase pwent lavi a, pete je lavi a pou rete viv, paske nenpòt jan ou gen pou mouri. Les actualités culturelles ce matin, nou brale rapidman avèk la formation Ekip ki anonse son resan album ki batize Back in the Game e se vrèman yon konsèp ase ekstwòdinè lè map gade afich lan menm si si yo te lage l nan men Babas oubyen Booby Design nèg yo tap fè l pi byen men afich lan trè bon m renmen li sèlman ti patnè ki kanpe k leve ti dwèt li anlè a zanmi m se konsepsyon yon ekip foutbòl ameriken l ye ti bagay leve ti dwèt anlè a sa e bagay pou te fè bò katye lakay w lè yon ti fanm ap pase. E pa bagay pou te fè nan bèl postè ekip sa ki te vrèman enteresan. M renmen konsepsyon. Voilà, merci notre grand réalisateur Babas. Gade w Babas! Nou plen kon ze! Gade w revizyon. E vwala, zanmi ki adwat la, leve ti dwèt anlè a. Ay, ay, konsa. Ay, matmwazèl. Jan nèg yo byen kanpe man, Shabba au centre, D-Perfect kage an bòs de vann krèm, epi nou wè jan Steeve Khé m vrèman renmen konsèp la, bèl afich, m vrèman felisite Shabba pou sa, alò map pale de konsèp la dabò, puiske la fòmasyon se ekip, e yo kanpe vrèman an ekip. Moun ki bon nan reyalize imaj, designer, Bobby Design, Théodore Laloy, Babas, nèg yo kapab konprann e bonè ki genyen an. Men zanmi k leve ti dwèt anlè a m pa konn poukisa a, e misye manke gate postè a. E pou yo te koupe dwèt sa. Bravo ekip ki anonse album nan k ap sòti trè byento. M panse nou te vrèman t ap tann sa aprè yon tan silans, ebyen ekip te still ap travay. Bravo pou Shabba, Shabba ki se vrèman yon atis ekstwòdinè paske m te di sa deja, ekip te konn yon pakèt difikilte men misye jere e si kounye an la l ap pale de album, Sètènman m panse mesye yo avanse donk bravo Shabba bravo ekip e m trè felisite nou mesye pou pou cover a back in the game m panse li vrèman enteresan nou eseye kenbe e sa ke n ap eseye pwopoze. Apre sa genyen Staël ki featuring Big Jim se 2 konpè ki nan Rock Fam e misye ki genyen Street Talking ki ap sòti demen 6 out 2021 alò son pwojè kap sòti a tout videyo èske nou pral gon Staël ki an solo paske nou konnen Rock Fam antan ke gwoup sètènman menm si mesye yo yo vrèman solidè se youn nan rare gwoup an Ayiti ki gen tout solidarite sa e nèg yo ap viv nèg yo plizoumwen ap viv byen ou santi gon fratènite vwala mèsi le gran e Babas deja ki pèmèt moun yo kapab gon lide sou e kiyès ki Staël la yon nèg ki toujou ap e bagay nan e Rock Fam alò ki ap chante nan Rock Fam donk misye ki deside sòti yon pwojè solo donk sètènman nap tann kòman sa ap ye nan jou ki ap vini yo la sòti ap fèt 6 out 2021 donk deja nou swete misye anpil siksè pou sòti ofisyèl pwojè sa. Apre sa nou genyen e Mikaben Mikaben ki li menm vle frape trè fò avèk Fè lapli, yon konsèp m twouve ki ase enteresan. Fè lapli ki gon ki genyen yon sètèn imaj ladan l, fè lapli tonbe mesye yo, fè lapli tonbe sou medam yo, fè medam yo mouye tankou e larivyè, la e tankou tankou e kòman kòman rivyè sa rivyè okay sa rele ankò? Laravin! Ya! Fè medam yo woule mouye tankou laravin mesye fòk nou pran pran swen medam yo, ba medam yo love, fè medam yo mouye tankou lapli! Bon bagay, m renmen, m renmen konsèp ke mesye eseye devlope anndan pwojè a, yon lòt fwa mèsi le grand Babas pour l'image. Donk se yon pwojè ki sòti yè a 8 è 40 PM si m pa twonpe m, ki deja disponib sou YouTube. E yon videyo ki gen anpil koulè, anpil deyanchman, e ki gen anpil gwouv tou. M vrèman renmen senkronizasyon konpa nèg yo ban mwen nan mitan pwojè a. Bravo Mikaben, sètènman se Mikaben ki pwodui l. Epi feat Kenny Haiti, Kenny pa bliye, dènyèman m t ap pale sou sa yè kote ke Nu Look sakaje misye, sakaje misye a se nan sans ke pandan misye ap chante epi gig ap fèt dèyè l, ou konprann, batri ap bat dèyè l, tou sa, e konsa bagay yo ye nan peyi m. Sètènman w te di sanble lè misye a te fini, men ou konnen dèfwa lè w gen lontan w pa jwe w moute sou yon ti sèn epi moun.